Ann nou priye le Seigneur maten an pou nou di li mèsi. Bondye fè anpil bagay pou ma sœur. Di l mèsi maten an. Di l mèsi. Seigneur Dieu, notre Père bienveillant, Dieu de compassion, de miséricorde, Dieu d'amour. Ou menm ki pa chanje malgre les temps et les circonstances, ki toujou le menm. Ou menm ki toujou pran men nou, ki soutni nou dans les temps difficiles. Ou menm ki toujou panche zòrèy ou pou koute nou lòske nou nan detrès. Seigneur, maten an, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur, nou vini devan w jan nou ye a. Dabò, n ap di w mèsi, Bondye, pou lavi ke w ban nou, pou ce nouveau jour ou pèmèt ki kòmanse. Mèsi pou bonte w ki renouvle pou nou maten an, ankò yon fwa. Konpasyon w ki renouvle pou nou. Ann nou priye le Seigneur maten an pou nou di li mèsi. Bondye fè anpil bagay pou ma sœur. Di l mèsi maten an. Di l mèsi. Seigneur Dieu, notre Père bienveillant, Dieu de compassion, de miséricorde, Dieu d'amour. Ou menm ki pa chanje malgre les temps et les circonstances, ki toujou le menm. Ou menm ki toujou pran men nou, ki soutni nou dans les temps difficiles. Ou menm ki toujou panche zòrèy ou pou koute nou lòske nou nan detrès. Seigneur, maten an, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur, nou vini devan w jan nou ye a. Dabò, n ap di w mèsi, Bondye, pou lavi ke w ban nou, pou ce nouveau jour ou pèmèt ki kòmanse. Mèsi pou bonte w ki renouvle pou nou maten an, ankò yon fwa. Konpasyon w ki renouvle pou nou. Donk, gen bagay ou wè Bondye ap fè pou ou, piga w pè pèsekisyon. Piga w pè moun k ap kritike w. Piga w pè moun k ap pale w mal. Paske lè w te anba tab la, lè w te kapèt la, yo t ap pase sou ou a, pa gen moun ki te wè w. Men kou Bondye leve w, li mete w sou tab la. Kou Bondye leve w, li mete w kòm yon biblo. Kou Bondye leve w, li mete w kòm yon tablo pou temwanyaj, pou glwa non li. Ebyen, tout zye wè w, tout zye wè w. Donk se nòmal pèsekisyon an, li la. Sa k fè Bondye, avan l beni nou, li fòme nou dans les persécutions. Li montre nou viv nan pèsekisyon. Li montre nou viv nan eprèv. Li montre nou viv nan ladvèsite. Paske l konnen lè l beni nou, ap genyen des persécutions. Marc chapitre 10, verset 30. Tout d'abord, dans le verset 29, Pierre, ki te poze l yon kesyon pou te di l ke, E kisa n ap jwenn? Nou kite tout bagay pou nou suiv ou. E kisa n ap jwenn an retou? Donk, gen bagay ou wè Bondye ap fè pou ou, piga w pè pèsekisyon. Piga w pè moun k ap kritike w. Piga w pè moun k ap pale w mal. Paske lè w te anba tab la, lè w te kapèt la, yo t ap pase sou ou a, pa gen moun ki te wè w. Men kou Bondye leve w, li mete w sou tab la. Kou Bondye leve w, li mete w kòm yon biblo. Kou Bondye leve w, li mete w kòm yon tablo pou temwanyaj, pou glwa non li. Ebyen, tout zye wè w, tout zye wè w. Donk se nòmal pèsekisyon an, li la. Sa k fè Bondye, avan l beni nou, li fòme nou dans les persécutions. Li montre nou viv nan pèsekisyon. Li montre nou viv nan eprèv. Li montre nou viv nan ladvèsite. Paske l konnen lè l beni nou, ap genyen des persécutions. Marc chapitre 10, verset 30. Tout d'abord, dans le verset 29, Pierre, ki te poze l yon kesyon pou te di l ke, E kisa n ap jwenn? Nou kite tout bagay pou nou suiv ou. E kisa n ap jwenn an retou? Pa janm pran tèt ou minimize. E m pa dakò pou lè w fè echèk, pou echèk ou a defini kiyès ou ye. Non. Nenpòt moun ki la ki fè echèk, echèk ou a se yon sèl bagay li vin fè nan vi w. Li vin tounen yon pwofesè pou l ede w konekte tèt ou ak siksè w demen. Michael Jordan te di w sa deja, li rate dè milye de panye, li pèdi dè santèn de match. Men kounye a Jordan vin yon non, Air Jordan. Nenpòt ti ameriken t mete yon mayo Air Jordan sou li, li santi l fyè. Sa li ye, misye pa t kite echèk defini l. Frè m, sè m, nenpòt bagay ou kòmanse li mèt fèb, depi w pèsevere ladan l, se ladan l milyon l ap soti. Li mèt pistach w ap vann. Li mèt se pa padap w ap vann. Depi w pèsevere ladan l. Pèsevere vle di w ap pase wo moman yo, ba moman yo, kisa? Avèk kouraj. Ou p ap dekouraje. Ou pa dakò bay vag. Se moun ki pa bay vag sèlman t rive. Ou konn ki lè w nèg echwe nan vi sa? Lè w dakò abandone. Tape moun ki bò kote w la di pa abandone. Enben depi w pa abandone w ap rantre nan siksè w kanmenm. Pa. janm pran tèt ou minimize. E m pa dakò pou lè w fè echèk, pou echèk ou a defini kiyès ou ye. Non. Nenpòt moun ki la ki fè echèk, echèk ou a se yon sèl bagay li vin fè nan vi w. Li vin tounen yon pwofesè pou l ede w konekte tèt ou ak siksè w demen. Michael Jordan te di w sa deja, li rate dè milye de panye, li pèdi dè santèn de match. Men kounye a, Jordan vin yon non, Air Jordan. Nenpòt ti ameriken k mete yon mayo Air Jordan sou li, li santi l fyè. Sa li ye, misye pa t kite echèk defini l. Frè m, sè m, nenpòt bagay ou kòmanse li mèt fèb, depi w pèsevere ladan l, se ladan l milyon l ap soti. Li mèt pistach w ap vann. Li mèt se pa badak w ap vann. Depi w pèsevere ladan l. Pèsevere vle di w ap pase wo moman yo, ba moman yo, kisa? Avèk kouraj. Ou p ap dekouraje. Ou pa dakò bay vag. Se moun ki pa bay vag sèlman k rive. Ou konn ki lè w nèg echwe nan vi sa? Lè w dakò abandone. Tape moun ki bò kote w la, di pa abandone. Enben, depi w pa abandone, w ap rantre nan siksè w kanmenm.